Ou sipoze konpòte w, ou sipoze konfòme w byen. Mwen m ap di sa. Sa w di la la m pa gen okenn pwoblèm avè l. Se pa konpòte m byen, konfòme m byen pwoblèm. Mwen m pwoblèm mwen wè sa, wè m di l la m ap redi l ankò, otomatikman gon bagay ki fèt la li pa fè m byen, m ap kanpe m ap di li pa fè m byen. M pa pral antre bouch mwen nan afè moun ankò non. M p ap antre bouch mwen nan afè moun ankò. E nan afè moun w ap antre bouch ou menm paske ou pa ka di sa pa fè w byen. Men whatever. E ou menm rete lwen ou menm. Li pa ka rete lwen la. Sa k pa fè m byen, rete lwen wi. Li la, li pa ka rete. Yo mande w kisa k pa fè w byen. Rete lwen nan sa. Di kisa k pa fè w byen. M pa pote bouch mwen nan afè moun. Èske wè m te di sa, m ap fè l la. Wè whatever, wè depi yè sa k fèt yè swa la, whatever moun la ki ta fè yon bagay, ta gen yon bagay, yo vin poze m kesyon, m ap rete m rete m pran yon elan, m pran, m kanpe depi lòt bò epi m tchoup! M vole kote m pa t dwe vole. Mwen menm m pa gen, mwen menm, wè m di sa la, m ap rete nan Egzòd 14 vèsè 14, mwen m p ap pale dafè moun, pou yo pa site non m nan bagay. Pran elan! Lè w ap pale pou yo pa site non m nan bagay. Pran elan! Ah bon, ou gen anvi bat mwen, Uncle Kenji. Pran elan, depi kounye a sa ou pa pran elan. Ou gen anvi bat mwen. Pran elan. Yo, pale pa manyen m men. Pa manyen m baz. Respekte se yo avè. Pran elan depi kounye a. M respekte l, m pa di l anyen ki derespekte jiska prezan non. Bon. Kòd ou t ap vole nan kòlèt ou ye. M di m t ap vole nan kòlèt ou? E sa w di? E sa w di la wi. Wè jan, wè jan, wè lè m di nou, nou trèt, nou ipokrit la. Men e sa w di la? Ou tande salòp la vini, vin di m la, m te di m t ap vole nan kòlèt li. Ou tande? Poze, poze, poze. Ou konprann sa m di w la? Poze. Jis poze. S on pwoblèm. Ou pa ka gen yon kandida sou 14 moun, 13 moun ap pote plent pou ou. Li pa bon. Yo di w pe la, pe la, e pou pe la. E pou pe la, e pou pe la. Lage m. Pe la. Lage m. Pe la. Lage m. Pe la. Pa fè m tenten konsa, lage m. Pale la atò w ap. Kite m. Yo! Lage m men. Lage m. Bay vag monchè. Lage m. Mwen ranmase tout tenten sa yo nan men moun nan chwa la. Ou wè l chita la, l pa di anyen, si se te lòt moun yo t ap goumen, l t ap gentan leve la pou l vin separe yo, pou l vin bagay. Ou nwizib. Men lòt la fè m pa wè wi. Lage kò nou pitit non. Kerry, ou twò pwoblematik nan kay la. Kerry, si w pa prè pou eskize w devan tout moun la, al fè bagaj ou al lakay ou. Eskize? Al fè bagaj ou al lakay ou. Hey! Ou poko konn a ki bouzon w afè la. Al fè bagaj ou al lakay ou. Eskize? Al fè bagaj ou al lakay ou, Kerry. Ou poko konn sa w ap di a. Kerry, al fè bagaj ou al lakay ou. Katie ap eskize. Al fè bagaj ou al lakay ou, mache. Mwen menm m prale. Mache al fè bagaj ou al lakay ou. M prale, m pral pran afè m. Eskize. Mache w al fè bagaj ou. M prale, m pral pran afè m. Yes. Eskize. Fè vit, al fè bagaj ou al lakay ou. Se m t ap bat li pwòp. Mete w deyò. Mache.